Bagay la rèd. Moun ki ta sipoze mete kach nen yo, se moun ki gen sentom kovid 19 ke nou te nome nan dènye videyo an, e osi moun k ap travay nan branch medikal, pa egzanp doktè, enfimyè ki ap trete moun ki gen viris kovid 19 lan. Daprè dènye enfòmasyon otorite sante piblik ki sòti, tout moun k ap viv nan peyi ki wouj yo, pa egzanp, Lèzetazini, Itali, Espay ki gen anpil ka de kovid 19, e gen lòt peyi tou, ta sipoze mete kach nen. Tout moun, total kapital, san zeksepsyon. Pa bliye abòne sou chanèl sa, chanèl paw la, kote ke wap jwenn bon jan enfòmasyon sou kowonaviris. Epi, si w gen kesyon tou, ou mèt poze yo, nap fè tout efò pou n reponn yo pou ou. Pou plis enfòmasyon sou nou menm avèk kisa nou fè, ou ka swiv nou sou rezo sosyal yo, Kore Haiti Inc. Mesaj sa vin jwenn ou gras a Kore Haiti. Fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan. Lave.